Fè nou rantre an nou che. Fè nou rantre an nou che. Hey, gade nou rantre an nou che. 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 Amen. Amen. Wi, genlè Elzette, lè a pre, paske m pa konn lè a. Enben, ok, kòm tou nou pral pase nan ofrann. Nou pral pase nan ofrann, e tou n ap pran moun. Men ofrann nan te dwe fèt deja. Wi. Misye pral kraze peyi a. N ap pran moun k ap chante. Ofrann sa e pou mwen l ap ye wi. Pou mwen l ap ye jodi a. Ou konn sa w ap di a. Kòm m tande pastè w ap plenyen de ofrann, ofrann. Men ofrann yo se pou mwen y ap ye jodi a. Ofrann nan pou ou. Ofrann nan pa ka pou nou paske poko gen yon bon enfòmasyon pou n achte baf, pou n achte dèlko. E prete nou prete. Baf yo a gentan achte. Sa ap degaje toujou. Men sa se nan pòch nonm la. Non monchè, ti bagay sa yo. Ou konnen m manje anpil. Ou konnen m manje anpil. E ti chen vwazin nan k prete nou bagay sa yo, nou pa ka. Esplike yo a gentan achte. Esplike. Enben ok, ok, ok. Dakò. Men m pa vin pran kout batri nan. M pa vin pran kout batri nan ofrann paske ofrann bagay sa yo e pou legliz la ofrann nan ye paske legliz la poko fin fèt. Ok. Kounye a n ap pran moun k ap chante. Ok, n ap pase nan ofrann nan avan. Ok, apre sa n ap pran moun k ap chante. Ou tande? An nou chante pou ofrann nan. Jezi, Jezi. Non, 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 m pa renmen chante sa. Sa ou bay nan ofrann. Ah, ok, ok. Wi, wi, wi. Sa ou bay nan ofrann, nou ba li pou Jezi, sa nou bay nan ofrann. Ok, n ap pran, n ap pran, n ap pran konpè, n ap pran konpè Gratèl k ap pase pran kòb yo nan men m. Hein? Konpè Gratèl twò vòlè. Konpè Gratèl. Konpè. Mwen pa nan konpè Gratèl menm. Konpè Gratèl sa kraze. Konpè Gratèl. Mwen pou ti kòb ofrann sa, m ap fout pete janm. Mwen menm. M ap fout pete janm. Mwen menm. Mwen chak dimanch. Mwen e ti kòb dim nan m ap tann la. Legliz la ta dwe fèt chak jou. Kite timoun yo lakay la la. Chak jou, chak jou. Pase mwen chak jou fòk mwen. Se ti kòb dim nan, se sou li m viv. Sou li w viv? Se sou li m viv. Ou bay fout pouse. Bon mwen menm se avèk pastè m bay pale. M bay pale ak pastè pou ban m kle depo a. Ki depo? M bay pale ak pastè pou ban m kle depo a. Lè moun yo vini nan seminè la, m konnen ap gen vye sak diri, vye sak mari, vye sak pitimi. Fèmen djòl ou, fèmen djòl ou. N ap fè diskisyon. Mwen menm. Èske se espwa kòb la nou te genyen? Wi, mwen m te gen espwa kòb la, paske mwen m gen de timoun nan lakay la. M gen de timoun nan lakay la. Non, mesye, nou pa ka gen espwa kòb la, mesye. Mwen menm. Ok, ok, nou mache. Fò timoun nan mache. Fò timoun nan mache. Nan legliz la gen n ap dirije sa. Yo di m konsa sanble zong yo long. Wa ve wa ke ofrann nan, paske talè sou tande pastè w ap fè diskisyon di ofrann se pou yo, ofrann se pou yo. M pa vin pran kout batri nan ofrann pou moun nan, men se vrèman w ap pase, pase pran ti kòb la, vini nan di. Ya, enben, ok, ale non. Sa nou bay nan ofrann nan, nou ba li pou Jezi, sa nou bay nan ofrann. Se pa m nan pa chante. Kòmsi m wè sè sa pa mete nan ofrann. Sa nou bay nan ofrann nan, nou ba li pou Jezi. Sèlman, sèlman, ok. Tout moun fèmen lezye pou nou kwè. Misye pral kraze peyi a. Nou konnen vye kò m pa bon. Nou konnen vye kò m pa bon. Mwen menm, mwen menm. M gentan pran kòm nan mwen menm. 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 Jesus! Baba!